Nan videyo sa jodi an ti mesye m pral baw 5 kesyon flannè pou poze yon ti fanm wap koze ansanm avèl oubyen yon ti fanm ou gentan renmen avèl deja kap fè w met manzè sou pik li byen fasil menn paske depi wap dyaloge a yon ti fanm ou pa gen kapasite pou metel sou sa menn m pap baw manti baz wap sezi wè menm nèg ki pi sal pase w ap kraze fanm sa sou ou pandan se tan menm yon bèk ou pap fè menn lè konsa ou pral di kèt sa kap pase konsa alòske ou pa janm konnen ke se paske nèg sa li menm li gen kapasite poul poze fanm sa yon seri de kesyon ke ou menm ou pè poze l yo menn, fanm nan ap just konsidere w kòm zanmi l oubyen kòm gran frè l menn, son bagay konsa l ye baz. Byen rapid ti mesye n konn sa l ye deja, si n gen kesyon se kontinye poze nan kòmantè yo, m ap reponn nou chak youn apre lòt epi si n gon bagay sekrè n vle di m just DM mwen sou Instagram epi san pale anpil ann ale byen rapid. Tande ti mesye, nou pa ka ap pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la menn, just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon videyo menn. Ou fè l? Ebyen w valide wi frè m. San ke nou pap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ok ann avanse. Yeah avan tou ti mesye janm di n nan menn fòk ou pa pè poze fanm nan jan de kesyon sa yo menn lòske ou menm wap dyaloge a yon ti fanm fò w ka poze l yon seri de kesyon riske yon seri de kesyon biza ou konprann pou mete l sou pik li pou fè l santi yow e pa ni zanmi l ou ye ni frè l ou ye se yon gason k kanpe la menn kap dyaloge a yon fanm e sesi si l enterese lap ret pale si l pa enterese tou ke l ale baz se yon bagay konsa l ye olye pou wap dyaloge a yon ti fanm pou lap konsidere w tankou zanmi l mye vo ke w tou pa pale avè l epi that's it se yon bagay konsa l ye frè m pa just pa rete pou w tou vin a kesyon an sou fanm nan just kòmanse kesyon an pa rapò avèk yon rezon kèlkonk ou tap dyaloge ansanm avè l sinon wap parèt twò awogan menn wap parèt kòm yon nèg kòmsi kap fòse fanm nan baz e se youn nan bagay pou eseye evite menn twazyèmman fòk ou pa plede poze pil kesyon yo youn dèyè lòt sinon sa pap nan enterè w frè m premyè kesyon ou ka poze fanm nan pandan wap dyaloge avè l ou ka di l. Yo toujou di fanm kafou pa gen kran, men èske w ap gen kouraj pou fèmen zye w epi pou kite yon moun fè sa l vle a bèl ti kò chokola sa w genyen an? Yeah, just poze manzè yon kesyon konsa menn, kite manzè reponn ou. Si l ap pran pòz li pa reponn, di l se yon kesyon w poze, si l ap reponn ou ke l reponn menn. Whatever jan manzè reponn ou, ou ka just di l. Mwen pèsonèlman, m p ap ba w manti, wè chokola sa m ap gade a la, e mwen kwè tout sa m t ap fè avè l, m t ap kole dan sou li, m manje l byen manje, yon bagay konsa. Just di l sa, pa pè di l yo menn. Olye pou se ou k pè manzè, mye vo ke se li menm ki kanpe nan yon pretèks pè w. E m garanti w li pa pè w paske l renmen sa frè m. Depi l wè w gen kran pou fè l, lè sa l ap vin kòmanse alèz pou l pale ansanm avè w. Koz ou brize jan de baryè sa yo menn. Dezyèm kesyon w ka poze manzè, w ka just di l, Lè w pou kò w nan chanm ou, san moun p ap gade w, ki bagay ou plis renmen fè? Yeah, kite manzè di w menn. Si manzè ap pran pòz li p ap reponn menn, just di l se yon kesyon w poze. Si l ap reponn ou, ke l reponn. Si l p ap reponn ou, ke l poze l. E si l ta di w, bon, m renmen mache, kouche, kanpe, yon bagay konsa, yow, wè m ou ka just di l. Non, non, gon bagay ou bliye di wi. Pa di m ou pa renmen fè ti jwe nan jwèt la lè w rete konsa non. Yeah, just di l sa, just rete cool epi w di l sa menn. Si w ka voye voice ba li pou w di l li, l ap plis nan enterè w toujou frè m. Konprann menn. Epi, whatever repons manzè ba ou menn, si l ta di w ki jwèt sa, bagay sa yo, ou menm ou ka just di, an s on move bagay li ye, pa vin pran pòz konplekse w la, pran pòz sesi sela. Ou konprann menn. Fòk ou pa pè poze fanm nan jan de kesyon sa yo. Evite poze l yo twòp, epi evite just parèt sou li pou poze l yo, pou evite parèt twò awogan, pou evite parèt tankou yon nèg k ap fòse fanm nan baz. Se pou w ka jere jan de bagay sa yo, m p ap ba w manti menn. Si w vle plis detay sou kòman pou jere sa pi byen menn, repons lan pa lòt kote ke nan liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa a menn. Garanti w baz w ap jwenn tout sa w bezwen yo ladann, whatever pwoblèm, timidite, kè bat fò, bagay sa yo menn, w ap jwenn tout bagay sa yo, tout solisyon sa yo nan liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa. M ap big up chak grenn nèg ki gentan achte l deja, k ap felisite m, w konprann, k ap jwi de liv la menn. Si w enterese ansanm avè l, baz, just tcheke l nan tèt seksyon kòmantè yo oubyen al gade nan deskripsyon videyo a w ap wè lyen an, just klike sou li baz pou al achte liv la. Si w pa gen PayPal a kat de kredi menn, se Ayiti w ye, yon bagay konsa, just kontakte m sou nimewo sa yo, +1 347 468 14 78 oubyen +509 48 46 16 38 pou achte liv la byen rapid menn. Epi, jan m di n nan ti mesye, avèk liv sa se 100% mal alfa li ye, pa gen dout nan sa menn. E ou dwe fè tout sa k depann de ou pou gen liv sa sou telefòn ou, paske l pa chè. Avèk King Love menn, se tout bagay yo nan enterè w frè m. Se yon bagay konsa li ye ti mesye, n ap tou di w. Pa bliye kite yon like sou videyo sa epi n ap kwaze a la pwochèn. Ciao!